Yeah guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Alò, e, se zanmi pa w la ki la avèk ou, FWCNL. Alò, m twouve m nan zòn premyè seksyon komin Chansolm. E pli presizeman nan zòn Delone. Moun m konnen gen kèlke moun ki konn zòn sa, nan zòn Glonnen. Epi, bitasyon sa n ap gade la, se bitasyon Kapra Lamò, ou wè sa m vle di w la. Epi, otorite konsène yo pa prete atansyon a sa pou yo ta menm fè yon ti bagay kòmsi ki te ka make bitasyon kote Kapra Lamò te loje li, ou wè sa m vle di w la. Anpil istwa rakonte ke se la a mesye a te rete epi mesye sa yo fè yon kokennchenn goumen pou libere Ayiti epi nèg yo pa prete aksan. Ou wè tout andedan la w ap gade la, tout pye bwa sa yo la, se prèske nan lakou kay misye te ye. E se vre m pa t konnen yo, men ansyen granmoun yo, ansyen ansyen yo toujou ap di egzakteman se la mesye a te rete. M tou pre kole avèk lakay mwen, a se lakay mwen w ap gade nan andedan pye bwa sa yo, lakay papa mwen, wè sa m vle di w la. Epi nou la chèf mwen! Lakay papa mwen, ou wè. E alò m ap fè kèlke ti videyo sa la pou m ka montre popilasyon ayisyèn nan. Sa vle di ke, ban m fè yon ti antre pi andedan, m ka montre nou byen, wè sa m vle di w la. Se kote egzakteman kay la te ye. E nèg yo pa janm fè anyen pou make espas sa a kote Kapra Lamò te loje li nan zòn premyè seksyon komin Chansòlm, nan zòn Delone, zòn sa ki rele Glonnen. Wè sa m ap di w la, nan zòn Glonnen. Se la m twouve mwen la a. Nan Delone, gen moun ki rele zòn nan Delone, gen moun ki rele Glonnen tou. Ou wè sa m vle di w la. Anpil moun poko konn zòn sa, men yo tande pale de li. Alò m fè ti videyo sa pou m ka montre nou kòman Ayisyen yo pa konsekan anvè zansèt nou yo. Ou wè la w ap gade andedan tout la espas lakou, espas kay la te ye. Ou wè sa m vle di w la? Tout pye bwa sa yo, istwa rakonte se nan lakou a yo te ye, epi tout pye bwa sa w ap gade la, se nan lakou a, espas la vrèman, vrèman dezole paske pa gen anyen k fèt pou make. E pou make egzakteman kote mesye a te ye. W ap gade la, w wè de kalite gwo gwayav. E gen anpil gwayav nan zòn sa tou, gwayav yo pouse. Sa m vle di w la. Nou jwenn plizyè tip de pye bwa andedan la, w ap gade la. Si w ap gade byen se tout. Moun ki konnen byen sa se yon pye kandelab la. Bon sa m vle di w la la. E m twouve mwen la nan lakou Gele. Nan lakou Glonnen. Wè, tout sa se espas. Swa kote, se vre mwen menm mwen pa t konnen. Men istwa a rakonte, wè pyebwa sa nan lakou a l te ye. Se sa yo eksplike mwen. Nan lakou sa, pase tout espas sa se lakou, se vre. E yo di m pyebwa sa yo potko la, men si nèg yo te fè yon bagay ki pou make espas kote kapwa te abite, ou wè sa m vle di w la, epi li t ap toujou genyen yon, yo te ka fè yon senbòl, epi senbòl la te ka rete, te ka di se la, sa vle di ke se ansyen moun ki te konnen yo, yo toujou konn espas sa, se sa k fè espas sa, epi moun yo, yo pa fè jaden andedan espas sa, yo fè tankou pa egzanp, yo fè jaden nan zòn sa yo la. La wè yo ka fè jaden la. Kote w ap gade a la nan andedan pyebwa sa se lakay mwen epi yo pa fè jaden nan andedan la. Andedan zòn sa la, piske prèske bò espas la, yo pa fè jaden la. Mèsi guys e a la pwochèn.